Monchè, pandan n ap pale konsa, papa, nou pa ka ale, nou pa ka ap lage konsa non, papa. Ann fè yon ti poze la, papa. Ann fè yon ti poze, papa. Li te lè l te tan. Monchè Julio, li te lè l te tan. Li te lè l te tan pou m t al nan peyi m. Monchè Andou, ou konn sa k fè m kanpe la? M gen yon presantiman, baz. Paske m tèlman sezi sa k sot pase la, baz. Wè prezidan nan lari, mèt la, ap chèche Ayisyen, mèt la. Premye fwa m wè bagay sa wi. Oh! Pou jan nèg sa yo pa vle wè nou menn. Ah, monchè, menn. Sa k ta di sa, menn? M tèlman sezi, menn. Ou konn presantiman m gen la, menn? M gen yon presantiman kote ke misye ka voye al bare nou, misye ka voye, misye ka mete e moun nan lari a tankou chyen fou. Nèg imigrasyon ap veye nou pou yo pran nou, menn. L ap ogmante nèg yo menm. Imajine w, jan Ayisyen ap desann anba sa la, frè, sou fwontyè a. Wè Ayisyen pa vle rete. Paske kannal la ba misye pwoblèm anpil, menn. Kannal la ba misye pwoblèm anpil, menn. Se bagay sa mande reflechi. Oh, Andou, mwen menm, nou pa ka ap lage konsa, menn. Jan n prale la, nou pa ka ap lage konsa. Paske nou ka jwenn yon pakèt pyèj sou wout la, misye ka tann tout kalite pyèj pou nou. E si misye pran nou, Andou, misye, e pa Ayiti yo pral voye nou. E nan prizon y ap mete nou si yo pa touye nou, jan w te di a. Si yo pa gentan touye nou menm. Monchè, bagay sa pa senp non, Julio. Oh! Y entonces, comandante, ¿qué vamos a hacer con esta situación? No, vamos a seguir con el trabajo de nosotros, que el presidente manda a nosotros, que buscar a los haitianos que no tienen su documento. Hay que seguir, buscar, porque imagínate tantos haitianos en ese país, ¿verdad? Sí, sin documento. Sí, yo entiendo que hay muchos haitianos, ¿verdad? Pero también nosotros somos de allá. Somos de allá en realidad, pero tenemos que saber que tenemos parientes haitianos también. Es verdad que sí, pero sabes, es una orden. Bueno, an palan de sa, vini m pale w, vini m pale w. Sa k pase non, mèt la? Sa k pase menm? Sa k gen? Ou mande m kisa l ye? Bon, ebyen, kisa l ye? Mwen menm sèlman kesyon m ap poze tèt mwen, donk, mwen mande poukisa se nou menm menm e prezidan chwazi pou l voye, konprann, pou n ap chèche Ayisyen, ou konprann, pou n ap, e konsa, poukisa l pa chwazi pou yon Dominiken pito? Konsa m di w la, paske nèg yo se Ayisyen parèy nou ke yo ye. Poukisa e nou l voye? Se kesyon sa m ap poze tèt mwen. M panse ke l te ka voye yon Dominiken pito. Ou wè sa m di w la? Misye kannal la l bezwen kanpe vre tout bon wi menn. Wap tande KPK, kanal la pap chanpe baz. Kounya men nou, men sa n pral fè. Wap veye dèyè, map veye devan. Pase jan m wè la, baz, afè nou leve, nou ni leve patnè, nou ni vire devan misye a baz. Mwen kote kay la, menm si m ap met kay la m pa pale. Men kote ki nou sa tou menn? Nou di misye, nou di misye nou pap rete ale nou prale. Pou prezidan ap pale konsa mèt la, epi pou n deside, baz, nou renmen peyi nou menn. Ah monchè, baz, fòk kannal la fini kanmenm baz. Ann ale baz. E pa ale menn. Sa ap di konsa menn. N ap veye tout kote. Paske misye ka voye li bare nou. Yon kesyon pa t bezwen menm poze tèt ou menm. Poutèt si prezidan an pran desizyon se nou menm li voye al chache Ayisyen yo poutèt li gentan konnen nou pap trayi l. Ou konprann? E nan tè a nou ye, e nèg tè a nou ye, nou gen papye tè a, nou vire jan nou vle, menm si Ayisyen nou ye vre. E menm jan m t ap di w la, menm si paran nou e paran Ayisyen nou ye, men e moun tè a nou ye, epi nou gen lontan avèk prezidan. Bon m pa menm bezwen menm di w menm. Avan prezidan soti, mwen k te fè entèprèt prezidan. E poutèt sa e mwen l chwazi pou al dèyè 2 Ayisyen sa yo ki te fè frekan sa avè l la. Li di m nenpòt kote 2 nèg sa yo ye fò m jwenn yo pou m pote yo ba li. Poutèt nèg sa yo twò frekan. Anvan nèg sa yo ta antre Ayiti pou al travay nan kanal la, al plante nan kanal la, fò nou jwenn nèg sa yo pou nou gen yo isit la la. Ou konprann? E poutèt sa, bon ou konnen ou pa konn nèg yo. E mwen t konnen yo. Ya, anben poutèt sa e mwen l chwazi. E nou menm, li gentan konnen nou p ap trayi l. Ou konprann? Nou p ap trayi l, e poutèt sa e nou menm li chwazi. Bon madanm m pa kache di w. Menm si prezidan fè nou konfyans vre, li fè m konfyans vre, bon mwen menm depi m pran nèg yo, e lajan m pral fè avè yo. M pa kache di w sa, e kòb mwen m pral fè avè yo. Kòman w di konsa ke e kòb ou menm ou pral fè avèk nèg yo? Non monchè ou pa dwe di sa monchè. Pa bliye ke nèg yo, se sou kanal la wi nèg yo prale. Sa vle di nèg yo pral sou kanal la e plante yo pral plante wi. Donk si peyi a li arive bon, se pou nou tout wi. Se pou nou tout l ap bon wi si peyi a vin arive bon. Ou wè sa m di w lan, ou pa sipoze ap di sa konsa monchè. Ou pa ka di se kòb w ap ba nèg yo. La m pa dakò avè w. Ki bagay sa w ap di m la menn? Sa w ap vin pale m la papa? Ou gentan konnen mwen menm depi m piti e isit m fèt, e isit m ye. M chèf nan yon peyi, m fè sa m vle nan yon peyi, w ap pale m de kanal, travay nan kanal. Bon m chèf nan yon peyi, ou panse menm si Ayiti te bon m t ap kite, m t ap kite bon vi m isit pou m al viv Ayiti? Hein? E poutèt sa monchè, bon, aprè m kenbe 5 ayisyen la, 5 ayisyen a 10 000 peso, se 50 000 peso l ye wi frè. M gentan wè panse w wi. Men sa k fè m di m pa dakò avè w la, m pa renmen jan w ap pale a paske m wè afè lajan w menm ki plis enterese w e kòb ou w ap defann. Ou wè sa m di w lan? Ou wè si tout Ayisyen te panse menm jan w panse a la, ou wè sa m di w lan, nan nivo ke kanal la rive a la, li pa t ap rive non. Èske w wè sa m di w lan? Donk kanal la pa t ap rive la menm. Ou wè sa m di w lan? Men antouka papa, m pa renmen jan w panse a papa. Antouka ann ale papa. Ann ale.